Martine Moïse de fason ofisyèl, li rantre nan peyi a, medam mesye, apèn, apèn li rantre la, akonpanye e vès anti pa bal li sou li, gen plizyè ajan FBI, ajan sekrè ki avèk premyè dam nan pou sekirize l, e nou kapab wè nan foto yo, medam mesye, se yon premyè dam evidaman e ki ekstrèmman malerez, ki ekstrèmman tris. Nou wè ke premye minis lan bò kote pa l ki vin akeyi l. Nou pral moutre w yon ekstrè videyo a lenstan menm. La premyè dam è bèl e byen antre nan peyi an, evidaman, pou vin fè antèman son ekselans. M ap moutre nou videyo a lenstan menm. Vwala, medam, mesye, nou pral salye Lionel a lenstan menm. N ap salye Salomon. Mesye, bagay yo vrèman tris. Popilasyon an vrèman tris nan moman n ap pale la. Men, tout moun kontinye ap mande jistis. W ap gade figi premye dam nan. Ebyen, se pa vrèman sa nou te panse an. Men, li kourajez, li la, e Salomon. E bonjou, bonswa Jimmy, bonswa Lanol, bonswa oditè, oditris, telespektatè, telespektatris chanèl Moun Ap Fè Bon TV. N ap salye e dyaspora k ap koute nou atravè mond lan. Ankò yon fwa, Martine Moïse est de retour. Efektivman vre Jimmy, nou konnen pa rapò avèk blesi ke li te pran pandan lanmò mari l 7 jiyè a, nou kapab di yon Martine Moïse ki tounen, nou wè e pwen li e ki bande, ki te resevwa 2 katouch, e nou wè ki akonpanye avèk 2 ajan FBI e ki akonpanye avèk premye minis lan, e nou wè Martine, flòt machin k al depoze Martine Moïse nan rezidans li kòm e nan Pèlerin 5, Jimmy. Nou kapab di Martine Moïse li retounen an Ayiti, men èske yon Martine Moïse, n ap poze tèt nou kesyon, ki retounen, èske kounye a la li p ap poze pwoblèm avèk asayan, mèsenè, nou kapab di moun ki te tiye prezidan Jovenel yo, men an menm tan tou, fòk yo mete Martine Moïse sou wot sekirite, paske nou konnen e gen anpil, anpil dosye ke Martine Moïse konnen. Gen anpil bagay ke Martine Moïse konnen, ebyen Jimmy, nou ap mande pou yo kapab e wè kòman pou yo ta mete Martine Moïse sou wot sekirite. Li deja sou wot sekirite, Salomon, daprè sa k vin jwenn nou la. Wi, nou konnen, men nou pa vle se pou 1 jou, 2 jou, jiska aprè antèman, aprè sa, Jimmy, pou yo lage l. Se pou sa n ap pale. Nou pa vle yo kenbe l jiska aprè antèman, aprè tande 2 mwa, 3 mwa, pou yo lage Martine Moïse pou kont li, e se sa n ap mande. Nou ta vle pandan tout peryòd nou kapab di e sòti e pandan 7 mwa ki rete a, menm lòt pwochèn e prezidan k ap genyen an tou, paske Martine Moïse trè enpòtan pou la nasyon, nan moman n ap pale la pa rapò avèk anpil dosye ke nou konnen, nou konnen e asasen yo, yo toujou nan lavi, gen 5 kolonbyen, 5 mèsenè ki toujou ap flannen, yo poko kapab rekipere san konte ke anpil, anpil, anpil nèg ki nan sektè prive, ki nan opozisyon oubyen ki nan pouvwa Jimmy, ki nan asasina lanmò prezidan Jovenel la, selon sa anpil moun ap di, yo poko arete yo, menm lè nou konnen de jou an jou pa rapò avèk ankèt y ap mennen an, y ap pran kèk grenn detanzantan Jimmy, e nou wè, e Dimitri Herard Jimmy, on nèg tankou Dimitri Herard, ki gon arsenal zam lakay li. Nou konn sa vle di on nèg ki gon arsenal zam lakay li? On nèg ki kapab fè gè menm a Sendomeng. Fason pale, tèlman misye gen zam lakay li, wala di se magazin zam li genyen pou fè kisa, nou pa konnen di. Men sèlman, anpil moun kontan Jimmy, retou madam Martine Moïse anndan peyi a, anpil moun kontan e nou wè kòman e madam Martine Moïse, Jimmy cheve li, e l oblije koupe li, e nou wè li t ap kriye pandan li sou èpòt la, pandan li sou tamak la, e Lanòl, ou menm pa bò kote pa w, kòman ou resevwa e retou madam Martine Moïse anndan peyi a? Wi, pandan nou pran Lanòl, medam, mesye, nou wè gen anpil moun ki kòmanse ap reyaji, se kounye a y ap aprann nouvèl la, men popilasyon an kontan wè la premyè dam. E Lanòl, ann avanse, si ta gen eleksyon kounye a la, medam, mesye, ebyen, statistikman, jan nou wè bagay la, premyè dam nan t ap tou prezidant, pou akèy nou wè bay moun yo bay premyè dam nan e Lanòl. Bonswa e Jimmy, bonswa Salomon, bonswa e tout oditè, oditris Moun Ap Fè Bon TV. Ankò yon fwa, nou kontan avèk ou nan lè sa. Ebyen Jimmy, jan ke nouvèl la ye, se konsa, ebyen premyè dam nan li menm ki deja debake, ki deja sou sòl nasyonal la la, ebyen aprè ke li te fin pase plizyè jou e kay blan li t ap pran swen. Men Jimmy, nou wè akèy popilasyon an, akèy chalere, kote ke popilasyon an, daprè ebyen deklarasyon anpil moun fè, yo fè konnen ke yo reklame Martine Moïse kòm notre prochaine présidente. Moun yo pa pale de prezidan, ebyen yo di yo fè konprann ke Martine Moïse sera bel et bien élue comme la prochaine présidente d'Haïti. Donk nou konnen popilasyon an se yon popilasyon ki se yon popilasyon ki vrèman sansasyonèl, ebyen popilasyon an yo vrèman tout zye yo fikse vè Martine Moïse, nou konnen aprè depa ansyen chèf leta a prezidan Jovenel Moïse, ebyen nou konnen jiska 2022 Martine Moïse reste et demeure et la première dame d'Haïti. Donk Martine Moïse jiska prezan la men nou wè ki antre trè tris, vrèman tris. Men fòk nou diw tou, fòk nou diw tou Dimi, genyen delege depatmantal Nòdwès la ki fè yon deklarasyon piman bouk kote ke l mande pou Martine Moïse mete kanson l nan tay li pou l dirije peyi a, pou l kontinye avèk batay prezidan Jovenel t ap fè e egalman pou l kontinye ebyen a jisteman bay peyi a jistis, bay prezidan Jovenel jistis paske nou wè gen anpil divèsyon k ap fèt, gen bòykotaj k ap fèt bò kote menm Lèzetazini, ou wè aktyèlman la a depatman deta deja voye yon delegasyon ann Ayiti pou vin bay sipò l a non sèlman Joseph Lambert men osi a Ariel Henry ke yo menm yo fè yo mande a Ariel Henry pou ke li degaje l, li konstwi gouvènman l, li, donk sa vle di la Claude Joseph li deja bòykote pa le Core Group, Claude Joseph li deja enben jisteman mesye yo vle pouse do Claude Joseph met deyò nan tèt gouvèneman an, kèl konplo, kèl konplo, kèl konplo, kèl ipokrizi medam mesye, kèl jès de trayizon, enben Premyè dam nan sibi, peyi a sibi, paske lè w tande Core Group e lè Etazini kanpe dèyè yon moun ou mèt konnen se li menm ki mal e le mal absolu d'Haïti, epi wè la yo deja kont Claude Joseph e se Ariel Henry y ap chofe Jimmy. E medam mesye nou kapab wè nan foto an e medam mesye ebyen e premyè dam nan vès anti pa bal sou li medam mesye evidaman nou kapab konprann paske gon dezòd ki fèt jodi an. Gen yon gwo dezòd ki fèt e nou mande lajistis arete moun sa yo ki fè dezòd sa la nol e pandan ke yo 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 oze kraze e foto prezidan e e la nol m panse ke nou kapab esplike moun yo sak pase egzakteman e frè m. Wi, l'actualité sur ce point Jimmy, genyen e des individus ki reklame tèt yo kòm e yon òganizasyon ki twouve l o nivo e Champ de Mars ki arive e Òganizasyon sa arive kraze, chanbade, vandalize non sèlman jèt de flè yo te mete pou prezidan an, men osi yo chire foto prezidan an nan Pablo ki te anfas palè a, medam mesye, ebyen òganizasyon sa e menm ki lajistis ta sipoze konvoke chèf òganizasyon sa pou yo vin rann kont de sa ke yo fè, de jèt de flè, de foto prezidan mezanmi, ankò yn fwa malgre prezidan li mouri ebyen yo arive yo kontinye ap asasine l, non òganizasyon sa Jimmy, alò fòk nou Jimmy non òganizasyon sa nap dil pou lajistis tande, non òganizasyon sa se nou pap abandone, ebyen se yon gwoup endividi Yon gwoup malfra ki mete tèt yo, ki rele tèt yo kòm òganizasyon ki arive ebyen vandalize espas kote ke yo te depoze jèb de flè, kote ke yo te afiche foto prezidan an. Donk, ankò yon fwa, lajistis jwèt pou. Men di fòk nou, fòk nou di w tou Jimmy, nou wè yon minis jistis ki pa p regle anyen, yon minis jistis nou pa menm santi ki pa fè okenn deklarasyon, alòske n konnen minis jistis sa a, e se li menm ki ta sipoze an branl, mete aksyon piblik an mouvman kont yon seri de moun. E n ap raple w Jimmy, genyen André Michel ki te fè yon deklarasyon ya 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 des semaines de cela, kote ke li te fè konnen ke Prezidan Jovenel li menm l ap sibi menm sò avèk Vilbrun Guillaume Sam, jiska prezan aksyon piblik poko poko mete mete poko mete kont André Michel. Sa vle di medam mesye, E pou prezidan jwenn jistis, nou wè gen konplo k ap fèt pou detounen lopinyon piblik, e wè Lèzetazini, malgre zak asasina prezidan li prepare lakay yo, kisa yo ban nou an retou? Yo voye piki ban nou, yo voye vye vye vaksen ban nou, sa vle di yo fin manje prezidan nou, kounye a men se vaksen yo voye bay pèp ayisyen an, alòske y ap bòykote referandòm nan, men fòk nou di tou, Dyaspora a mande referandòm, piga eleksyon fèt san referandòm, men medam mesye pour le moment je vous le dis sincèrement Martine Moïse li okipe lopinyon piblik e kèlkeswa eleksyon ki ta e fèt nan moman sa yo lap favorab a Martine Moïse si ke l ta ofri tèt li kòm kandida medam mesye. Wi, e, bon, nou p ap rantre nan kesyon pwofesi, men gen anpil moun ki di, e, bò kote pa yo, si ta gen eleksyon ki fèt la, medam, mesye, gen anpil moun ki di w ke yo prevwa ke se yon fanm ki ap pran tèt peyi an, kiyès ladan yo? Nou menm, sensèman, e, bon, nan kriz ke peyi an ye la aktyèlman, e nan doulè ke la premyè dam ye la aktyèlman, m pa kwè se nan politik m t ap di madam nan ale non, medam, mesye, n ap di madam nan pran yon tan, pran yon tan pou li, pou l, e, pou l, pou, pou, pou l kòmsi pou l, pou l rekeyi l avèk fanmi l, en. Men aprè, si, si y a lieu, men pou lenstan, bon, sa se opinyon pa m pèsonèlman, men lesansyèl se li k konnen èske l gen yon ajenda pou sa, men lesansyèl nou wè ke se yon fanm vanyant. Plizyè medya gentan ap ekri la première dame est bel et bien de retour au pays. N ap raple w, evidaman, medam, mesye, se pou li vini pou l vin fè antèman mari l. E, e, e sa, se pa yon bagay ki fasil. Nou wè ke Martine Moïse, w ap gade zye l. Gade zye madanm Martine Moïse byen, medam, mesye, la première dame, vès anti pa bal li sou li. Sa vle di pa gen jwèt la. Martine Moïse pa vin fè figirasyon la. Martine Moïse, la première dame, li pa vin jwe la, medam, mesye. Gade zye l, ou ta di se yon moun ki an misyon. Sa se klè. E, medam, mesye, n ap salye Salomon alenstan menm. Wi, foto sa di anpil bagay. Vès li pa bal, ou kapab wè se yon gèrye k la. E moun sa yo ki konnen yo fè bagay sa, ranje kò nou, mesye. Wi, Salomon. Wè, Jimmy, e, e Leonard t ap pale talè a, yon gwoup endividi ki ta vini pa rapò avèk yon ekspoze ki te genyen e bò Palè Nasyonal ki rele Nou p ap abandone. Sa m vle di Leonel, lè w wè gwoup la bay tèt li non Nou p ap abandone a, se yon gwoup nèg e dè politisyen, dè mèsenè, yo pran yo itilize, yo kreye yon, yo kreye yon mouvman, pran yo Channmas la, yo bay tèt yo non Nou p ap abandone. Men ou p ap janm wè otè entèlektyèl yo, nèg k ap bay kòb, k ap finanse pou yo fè sa, ou p ap janm wè yo. Se sa k fè li kapab toujou difisil, men e n ap mande. Mwen se sèl peyi m ap swiv e yo pa ka fè yon ekspoze pou yon prezidan anfas yon palè nasyonal. E pou dè endividi vini avèk fasilite, yo kraze e kote ki te gen e imaj prezidan an, yo kraze tout bagay nèt. Se sèl Ayiti pou yon bagay konsa. Kote Mezon Blanch t ap gen yon bagay konsa, ou ta wè nèg ap vini avèk fasilite? Non, ou t ap jwenn gen sekirite la. Omwen si gon manifestasyon oke. Men kesyon pou nèg pou bon plezi l leve yon bon jou maten. Mwen m panse gen twòp e dezòd anndan peyi a Jimmy. Gen twòp lèse ale. Ebyen se nan lèse ale sa tou ki fè prezidan arive mouri. M panse ke Jimmy nan pwochen gouvènman k ap gen, pwochen prezidan k ap gen an, fòk gen de bagay fòk kòmanse aranje. Men pou aranje yo tou, gen de nèg la mezanmi, fò n kòmanse mete fen avèk yo anndan peyi a. Paske m toujou di sa, pou peyi sa rive kote li bezwen rive a, pou peyi sa bezwen bon, gen, men fòk ta gen yon Rwanda pase anndan Ayiti, fòk ta gen konbyen milyon tèt pou ta koupe anndan peyi sa. Paske m p ap ba nou manti Jimmy, gen twòp move grenn je anndan peyi a. Pa egzanp, lè w pran jenerasyon 86 a nos jours, lè m di jenerasyon 86 la, m ap pran nèg ki te goumen 86 a nos jours yo, ki gen 34 an, depi yo pran peyi a yo mete l an otaj. Nèg sa yo, yo te voye Divalye ale, dekwa pou yo te pran pouvwa, pou yo te fè sa yo konnen y ap fè jodi a. Yo ba nou yon modèl demokrasi, sèl nou menm ki genyen atravè lemonn. Yo ba nou yon mòd politik, jodi a, pandan ke yo bay tèt yo nan sektè demokratik ou lòt ankò yo di yo nan demokrasi, pandan ke ou tande vire tounen yo nan tranzisyon, Jimmy. Jodi a m pa ka konprann batay politik ki gen atè a la. Kòman jodi a mwen pa ka konprann sa? Yon gwoup nèg, lòske Jovenel te la, ke li pral mete w premye minis, yo di se Babekyou ki te no, ki te refere l avèk prezidan, men jodi a ou tande gen yon gwoup nèg k ap rele Viv Ariel Henry kòmsi Ariel Henry se pa t anyen. Pa oparavan yo di Ariel Henry e li pa t merite premye minis, yo te ba l tout non vote. Jodi a Ariel Henry se yon sen l ye, se yon Bondye l ye. Jodi a m kapab konprann Joseph Lambert ki te pran kesyon Petro-Caribe a li voye l al mouri, al antere. Joseph Lambert, nou konnen non l site nan kesyon bagay dwòg, nan kesyon pil lòt vye dosye, kote m konnen gen anpil moun nan sosyete sivil la, anpil moun nan klas politik la, ki konn ap e konn ap trete Joseph Lambert de ki bann vye bagay pa rapò a dosye ke genyen sou do l, e jodi a Jimmy, menm klas sa yo, nou wè y ap rele viv Joseph Lambert, y ap rele viv Lambert Jimmy, kòmsi nou pa ka konprann klas politik sa. Se menm jan 2004, nou sonje, lòske Privè te al nan prizon, e Pierre Espérance te di se te asasen li te ye, fòk li pran prizon, ou pral wè an 2016, Pierre Espérance ap gen gwo chèk 500 000 goud atravè rnddh, y ap touche nan bmpad, e ou kapab konprann, e Jimmy, e ou kapab wè Joslèm Privè se yon Bondye li te. Jodi a, m ap mande nou kale je nou. E nou konnen, nou wè blan. nou wè Core Group deside yon bagay jodi a la, e n ap swiv politik la. N ap swiv sou le plan diplomatik, Jimmy, pa rapò nou wè Core Group ki mande Ariel Henry pou l prepare gouvènman l lan nan jou k ap vini la pou yo enstale yon gouvènman. Men, ta sanble tou blan gèlè pa nan kesyon prezidan pwovizwa. Blan gèlè pa nan kesyon tranzisyon menm. Blan gèlè prale tou dwat, tou dwat, Jimmy, nan kesyon eleksyon, paske blan mande pou Ariel Henry prepare gouvènman li rapid, rapid atravè Core Group. Nou konnen Core Group ki konpoze le Kanada, Lèzetazini, Lafrans, anpil lòt peyi tankou Espay, Meksik, e de lòt peyi ankò, e yo menm, kote yo fè tèt ansanm, de konsè avèk BINUH, e misyon Nasyonzini ki ann Ayiti a tou, yo mande avèk Ariel Henry pou l kòmanse pa la klas politik la, pa rapò pou l moute yon gouvènman nan jou k ap vini la yo, pou l prepare eleksyon. Men kounya la, kounya la, medam, mesye, mesye sa yo, n ap poze tèt nou kesyon, politisyen peyi Dayiti, sa fè nou mal anpil, medam, mesye, pou nou wè se moun sa yo k ap dirije nou, pou nou wè se moun sa yo ki ap pran desizyon pou nou, yon prezidan ke yo apèn fin touye, kounya la, y ap goumen pou pouvwa, sa se 1, epi dezyèmman, yo pa ka chita, yo pa ka chita ansanm pou jwenn yon solisyon pou peyi an, kounya la se Core Group ki dèyè lanmò prezidan Jovenel, kounya la se menm Core Group sa ki ap di yo men kiyès yo pral mete, men kilè pou yo fè eleksyon, medam mesye, se jan, men sa n ap di w la, lè n ap di ke peyi an, nou poko pran endepandans ke nou dwe pran, lè gon yon moun ki kanpe anfas yo, yo asasine l, donk nou gon batay serye pou nou fè jodi a medam mesye, paske sa li inakseptab. Hein, li inakseptab sa k ap pase la. Men, kanmenm, n ap di pèp la, medam, mesye, nou gen yon batay pou nou fè, n ap kontinye mande jistis, n ap mande jistis, paske jan nou wè ke mesye yo ap eseye fè tout sa yo konnen pou detounen opinyon piblik lan sou kesyon lanmò prezidan Jovenel Moïse, ke nou di ke sa p ap rete konsa, e ou kapab wè Martine Moïse kòm gèrye, ebyen, li de retou la, li pa pou, li pa vin pou fè figirasyon. E wi, Salomon, n ap avanse sou sa. E, Jimmy, pandan w ap di sa, e pa bliye, pèp ayisyen se yon pèp ki eforik anpil. Pa etone w jodi a la, ou kapab sezi wè Martine Moïse ki antre anndan peyi a la, nan kèlke mwa ankò, pandan ke blan, nou kapab toujou di blan, avèk CEP sa la, ki anonse eleksyon apati le 26 septanm k ap vini la, e pa etone w pou w tande, paske pa bliye, e pati politik yo, yo pwolonje jiska 21 jiyè la, pou ke pati politik yo vin al enskri nan CEP a. Pa bliye ou kapab sezi wè, yon Martine Moïse jodi a la, l al poze kandida a la prezidans, ou kapab sezi wè Martine Moïse pral nan dezyèm tou, li gen dwa menm bon depi anlè anlè, pa bliye pèp ayisyen. Depi w se yon viktim e yo p ap pè akonpanye w. E ou kapab wè tou, kapab gen anpil moun nan dyaspora Jimmy, e jodi a la, yon Martine Moïse ta kandida la prezidans, m p ap ba w manti Jimmy, e ou pral wè anpil, anpil moun nan dyaspora Jimmy, e anpil moun ki te renmen Jovenel, Antouka, mwen menm, m ap di ke pou Martine Moïse ta prezante l, medam, mesye, fòk ta gen de kondisyon. Fòk ta gen de kondisyon serye, paske la, sekirite m wè ki alantou de Martine Moïse, ki te alantou de prezidan Jovenel, e vòlè sa yo nou wè ki la aktyèlman, medam, mesye, fòk nou ta efase anpil, e fòk yo ta arete anpil ladan yo, paske nou konnen gen, jiska mentnan, ènmi an, li toujou pwisan, wi. Ènmi an la, li gen plizyè moun ki nan antouraj prezidan jiska mentnan, medam, mesye. Fòk nou konn sa. Gon bagay yo toujou ap pale, yo toujou di gon fanm k ap prezidan Ayiti. Yo toujou pale gon fanm, e yo menm pale yo di Jovenel Moïse, apre lanmò Jovenel Moïse, se yon fanm k ap prezidan. E yo te menm di, apre lanmò prezidan sa, prezidan sa, non, e serye, e m p ap ba w manti, yon Martine Moïse nan yon kous elektoral, l ap bay anpil, anpil, anpil pwoblèm. E ekip phtk Jimmy, y ap pran gwo kou, paske yon Martine Moïse Jimmy, l ap efase, ann di, ekip phtk, paske m p ap ba w manti, rive yon Martine Moïse ta nan eleksyon jodi a, moun Pòdepè Jimmy, y ap fè va, ou pa, w ap wè y ap fè linanimite a Jimmy, m p ap ba w manti, si ou met gen 100 000 moun ki pral vote Pòdepè, li ra pou pa jwenn tout 100 000 lan pou al vote Martine. E ou pa jwenn le gran Nò Jimmy, sof Artibonite lan, nou gen dwa pa pale pou li, men yon Martine Moïse ta rive kandida la prezidans Jimmy, m p ap ba w manti, le gran Nò, lè m di le gran Nò, li konsidere e Nòdès, Nòdwès, e li konsidere Nò, e poukwa pa Artibonite, san oubliye Plato Santral. E Jimmy, m p ap ba w manti, yon Martine Moïse, ta kandida la prezidan Jimmy. Frè Jimmy, yon Martine Moïse e kon kandida la prezidan Jimmy, w ap jwenn kote anpil moun nan nò, ni nan nòdès, moun Pòdepè, moun Fòlibète, moun nan nòdwès Jimmy, moun nan nòdès, moun nan nò, e san konte moun Grandans tou Jimmy. Moun nan Grandans tou, yo pral pote boure pa rapò avèk travay reyalizasyon prezidan Jovenel Moïse te fè nan depatman sa yo Jimmy, e Jimmy m p ap ba w manti, e jodi a ankò yn fwa, ankò yn fwa, Jimmy, Martine Moïse, li de retou nan peyi a, e anpil moun kontan wè l, nou wè dyaspora kontan wè l, e li retounen lakay li nan mezon prive li, l ap prepare l vandredi si Dye ve la, pou l kapab retounen, li prale nan lanmò mari li, nou konnen prezidan Jovenel Moïse ki te asasinen pa dè mèsenè etranje e mèsenè ayisyen Jimmy. E nou kapab wè gen plizyè ajan FBI ki avèk li, e medam mesye, donk, e men fòk nou pridan anpil, fòk nou vrèman pridan, fòk premye dam nan pridan. De tout fason, e se si sèten, gen moun ki ap mande nou ki kote, èske l ap rete nan menm kay lan? E non, bon, m panse ke non, li p ap rete nan menm kay lan. E Martine Moïse sou haute surveillance, medam mesye. Martine Moïse sou haute surveillance, evidaman, e nou pa bezwen di ki kote l ap ye, m panse se lojik, se nòmal. E, men se nòmal, medam, mesye. Men kanmenm, nou kapab wè deklarasyon e premye minis Claude Joseph lan, lè l di ke, ebyen, n ap oblije asasinen m pou ankèt lan pa ta fèt, e, medam, mesye. E sa se yon fraz ki trè enpòtan nan ka premye minis lan, nou wè ki vrèman detèmine. E w ap gade, pou moun ki t ap ede pale anpil pa rapò a premye minis lan, pi Martine Moïse, w ap gade langaj kòporèl yo, ou kapab wè se de moun ki antann yo trè byen, e, medam, mesye. Sa, men imaj lan devan w, ou kapab wè l byen, e, Salomon. Wi, Jimmy. E n ap gade imaj la byen, e nou wè Martine Moïse. Jimmy, gon kote ou te di vre, Martine Moïse gon kote pou l kriye. E kriye sa, li pa sèlman kriye pa rapò e lanmò mari li, men li kriye tou pa rapò avèk vanjans ke li wè li pral fè. Lè n di vanjans, se pa moun li pral tiye, se pa kòmsi li pral elimine, non. Pa rapò avèk batay mari l t ap fè kont mèsenè sa yo, kont mafya anndan peyi sa yo, kote li menm li ap prepare l la Jimmy pou lè batay sa, paske li di li menm li pral kontinye batay la, men kontinite batay sa Jimmy, li pa ka fè l avèk sèl li menm sèlman, fòk li gen akonpayman moun nan dyaspora kou moun ann Ayiti Jimmy, e lè sa tou, fòk lè sa, si yon Martine Moïse ta kandida la prezidans, lè sa, fòk moun nan dyaspora yo ta pa kite Martine Moïse al pran kòb nan men nèg oligachi sa yo, aprè pou vin ba l presyon. Non, non, li p ap fè erè sa. Erè sa p ap fèt. Erè sa p ap fèt. Vwala, e n ap avanse, e, medam, mesye, n ap raple pou ou menm ki apèn branche la, ebyen, la première dame, elle est bel et bien de retour au pays, li de retour nan peyi Dayiti, medam, mesye, jan n ap swiv li la, ou kapab wè se yon gèrye, ou kapab wè se yon moun ki vin, ki gon èn lakay li, ki vin akonpanye, e ki gon misyon li vin akonpli. Men odela de sa, n ap kite sa tou piti pou nou retounen avèk lòt dosye. Nou, n ap salye Fondasyon Bronsart John, n ap salye tout Ayisyen yo ki an Frans, ki pran inisyativ jodi a la kote ke yo menm tou yo mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. M konnen nou okouran, men n ap senpleman, pa respè pou travay yo, n ap di yo bravo. Yo te nan lari, Lafrans te kanpe debou, n ap di bravo. Ah wi. Pou Jovenel! Pou Jovenel! Pou Jovenel! Pou Jovenel! Yo fout ou kout favori nèt wi. Pou Jovenel! Yo fout ou kout favori nèt. Oh là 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 là. Ah mais oui, c'est vrai. Pou Jovenel! Pou Jovenel! Jistis! Bon bagay! Nou la, nou la, nou la. Ah wi, wi. Vous êtes là, oui? Ah, men se byen, se byen. M ap filme nou. Wi, wi. Medam, mesye, n ap pouswiv avèk ekstrè premyè dam nan, jan nou di l, ki de retou o peyi. Nou gen videyo pou ou, m panse sa ki pral fè w plezi a lenstan menm. E vwasi la premyè dam, reyaksyon l. Mèsi anpil, mèsi anpil. E n ap pouswiv e jisteman e Salomon, n ap pouswiv. Donk, videyo sa, mèsi dèske nou gen plizyè ekip ki ap fonksyone avèk nou, ki gentan voye videyo an pou nou. E sa fè nou plezi e dèske nou wè premyè dam nan, men nou atriste, nou kontan wè l e dèske li la, paske nou konnen se yon fanm vanyant. Men, medam, mesye, m panse ke nou tout ki la, talè nou pral ouvri liy yo, m ta renmen nou voye mo senpati pou la premyè dam, nou konnen l ap tande nou. E voye anpil, anpil lanmou pou li, silvouplè. M ap bezwen ke nou voye anpil kè, voye anpil tandrès pou li, e fè l santi ke nou avèk li tout bon, paske sitiyasyon sa a, nou konnen li pa fasil, men li bezwen prezans nou. E medam, mesye, m pral ouvri liy yo talè konsa, paske fòk nou pale avèk li, fòk li konnen ke nou la avèk li, e li pa pou kont li nan batay sa a, medam, mesye. E nou menm, jan nou toujou di l, n ap fè tout posib nou, men bagay lan pa fasil. E an nou, Salomon, an nou pouswiv, e pa la swit pou nou ale avèk Lionel. E Jimmy, pandan n ap pouswiv la, pou nou wè moun Kiraso, e yo menm tou, yo te fè dè aktivite tou, Jimmy. Kesyon pou yo mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse pa rapò nan ekstrè videyo m kwè ki rive jwenn nou la, Jimmy. Moun Kiraso deja, yo menm yo te leve kanpe. Moun Pòdepè, yo menm yo leve kanpe. Moun Lafrans deja leve kanpe. E moun Kanada, y ap prepare yo, menm lè se apre antèman prezidan Jovenel Moïse, pou yo leve kanpe. Kisa ou menm w ap tann, ou menm ki Ozetazini? Kisa ou menm w ap tann, ou menm ki Sendomeng? Kisa ou menm w ap tann, ou menm ki nan lòt, e m kapab di nan lòt peyi yo, pou ki nou pa òganize nou de jou an jou pou nou bay yon repons avèk klas mafya, klas dominant lan, klas oligachi a, klas oksidanto sa di ki pran Ayiti pou n pa di depi apre nou kapab di lanmò anperè Jean Jacques Dessalines, nou wè gwoup nèg sa yo, yo pran peyi a an otaj. Enben, nou kapab di Jimmy, fòk nou frape pye n atè, fòk nou leve kanpe pou n di se dènye fwa pou destriksyon sa fèt lakay nou Jimmy, pou kesyon dè etranje, dè mèsenè melanje avèk dè ayisyen pou yo elimine yon prezidan si pare konsa Jimmy, fòk nou kapab kontinye leve kanpe, bwavo avèk moun Lafrans, bwavo avèk moun Kiraso, bwavo avèk moun Pòdepè, e nou wè madam Martine tounen Jimmy, nou pa konnen èske gen lòt kote ankò k ap pran pandan semèn nan la pou kontinye, e nou te wè Pòtoprens tou pandan semèn nan la tou Jimmy, yo te fè yon bagay senbolik e pa rapò avèk lanmò prezidan Jovenel Moïse, enben n ap kontinye di ou menm, kontinye òganize w kote w ye a pou n moutre blan ke Jovenel li menm li pa t pou kont li e nou menm Ayisyen pou n di sa ki fè nou mal jis nan jodi nan zo Jimmy. Enben n ap pase Leonel Jimmy pandan ke pa la swit n ap repran kò nou. Wi, n ap avanse, medam, mesye, silvouplè, m ap mande nou voye anpil, anpil senpati, voye lanmou, voye kè pou premyè dam nan, li enpòtan, sitou nan peryòd sa. Lionel, n ap avanse, frè m. Alò, Jimmy, ankò yon fwa, nou salye sila yo ki apèn rejwenn nou. Ebyen, Jimmy, mwen swete popilasyon ayisyèn nan, dyaspora a an patikilye, konprann dimansyon batay k ap fèt la. Nou yon batay Ariel Henry e PM Claude Joseph. Alòske nou konnen Claude Joseph te antame yon batay avèk la Repiblik Dominikèn e atravè e yon pwojè ansyen prezidan an te genyen, prezidan Jovenel te genyen dizon, e sou rivyè Masak pou ke te irige e plèn Maribawo. Men nou wè e Claude Joseph viktim de yon bòykotaj la, tout moun, Lèzetazini, Lafrans, donk ann di Core Group an en mo, kont Claude Joseph, yo pa dakò Claude Joseph, eben aske l ta rete nan tèt primati la. Ou wè la, eben, Depatman Deta voye yon delegasyon antre ann Ayiti la, kisa yo vin fè? Yo vin, eben, mete aktè yo chita ansanm, e Depatman Deta yo gen yon apui favorab a Ariel Henry. Donk, medam, mesye, swetan ke nou va konprann sa k ap fèt la la, e jiskaprezan nou aprann Claude Joseph li menm li toujou akwoche, li toujou adapte avèk dosye referandòm nan. Pa bliye, materyèl pou referandòm nan yo te fèt, yo deja nan peyi a, se lajan ki achte yo. E youn nan rezon, youn nan rezon ki fè prezidan an mouri Jimmy se referandòm. Ou konprann sa m di? Wi, alò di, ban m kontinye. Youn nan koz prezidan an mouri se referandòm. E jounen jodi a, si gen de moun ki ka kontinye batay avèk pwojè e ideyoloji prezidan Jovenel te genyen, premyèman se Martine Moïse, apre sa nou genyen PM Claude Joseph. Men Claude Joseph antanke yon jèn gason, Claude Joseph yon moun ki fè doktora, Donk, ou wè la, opozisyon ap kouri dèyè l, e sektè prive, yo menm, ou konnen sektè prive a la, yo fin, pa bliye yo fin asasine prezidan, yo trè pridan. Yo gen zèl kat yo toujou, y ap chofe dèyè Ariel Henry. E menm Ariel Henry sa yo te di se pa yo ki te bay li a, men menm Ariel Henry la, menm Ariel Henry sa yo tout gonfle dèyè l, y ap chofe. Jounen jodi a, m swete ke popilasyon ayisyèn va konprann. Pèp ayisyen, dans le monde entier va konprann. Yo gon sèl chwa, se Claude Joseph ki pou rete nan tèt primati la e pou ke li kapab akouche avèk lè eleksyon pou ke ebyen nou ka gon lòt prezidan eli. Men se vre nou gon dosye ensekirite e nou gon kowonaviris k ap fè aktyalite, men nou wè Lèzetazini bò kote pa l, apre ke yo fin konplo pou touye prezidan nou vin fèt la, fin fèt lakay yo, kisa yo fè? Alòske nou te gon fenomèn kidnaping, moun t ap mouri, dyaspora t ap pèdi fanmi yo, dyaspora t ap pèdi pwòch yo nan peyi a, kidnaping t ap fè aktyalite. Yo pa t janm panse pou yo te ba nou èd, bay lapolis la èd pou n te konbat gang yo. Men kou wè la a, yo cho pou yo voye piki ban, pou yo voye vye vaksen ba nou, pou yo vin touye popilasyon nou an, alòske nou wè kowonaviris la li menm, li plis ap kraze Lèzetazini ke nou menm. E popilasyon pa gen konpreyansyon de fè a. Pouswiv, medam, mesye, n ap pouswiv e n ap raple w e bò kote e pou la premyè dam, ebyen pou peyi an tout antyè, ebyen n ap raple w ke fineray e prezidan Jovenel Moïse, ebyen e l ap fèt e vandredi 23 jiyè a la a konte de 10 è di maten, medam, mesye. E se enfo sa ki vin jwenn nou apati de 23 jiyè a 10 è di maten. E n ap fè posib nou pou nou an dirèk, sa depan kòman ke e rezo yo pral dewoule l men se si e sèten sa atriste nou anpil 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 donk m panse ke nou pral pran kèk apèl pou ou menm ki ta vle reyaji e se si e sèten bagay yo pa fasil n ap di Lanol kenbe liy nan Salomon kenbe liy nan pou nou pran reyaksyon moun yo e pa rapò a la premyè dam w ap gade nan foto an ki vrèman tris medam mesye Men kanmenm nou wè li kanmenm akonpanye avèk plizyè ajan e se si e sèten li pa pou kont li paske m konnen gen anpil nan nou ki enkyè pou li men m panse ke pou lenstan nou pa bezyen two enkyete nou byen ke ou konnen ènmi an l ap swiv la l ap gade la mesye dam n ap mande jistis kontinye mande jistis pou prezidan Jovenel sou tou lè zang nou wè evidaman vès anti pa bal. Premye dam nan sou li. Donk, nou pral pran premye apèl sa. N ap deja di zanmi an bonjou. Byenveni sou chanèl Moun Afè Bon TV. Pale avèk la premyè dam silvouplè. Wi, m ap tande w. Bonjou, bonjou. Wi, n ap tande w. Mwen, bonjou pèp ayisyen. Bonjou Martine Moïse. M ap voye yon kòdoleyans pou fanmi. Ligne ou ap koupe cheri. Ligne ou ap koupe. Prezidan nou an. Voilà. Pou antere an dezyèm an. Se sa ke mwen tap di, byenveni nan peyi a, mare senti l, pa pè, pa krent, Bondye avèk li, pèp ayisyen an avèk li, e PM nan avèk li, polis nasyonal la avèk li, fòs lame dayiti avèk li, Bondye avèk li an premye lye, nou pa pè, nou pa pè, nap mache sou mechan yo. Babay. Mèsi anpil, mèsi anpil. Se vre, e m panse sa w di a se trè enpòtan. Bondye avèk ou la premyè dam, sa se depi w gen Bondye se sa k pi enpòtan. N ap di moun yo pran ti pasyans, gen plizyè moun k ap rele an menm tan. E si nou poko jwenn liy nan, se pa fòt nou, men Pran yon ti pasyans. E nou pral pran apèl sa a lenstan menm. N ap di moun zanmi sa bonjou, bonjou, nou salye w. Bonsoir à tous, bonsoir le monde, bonsoir Jimmy. Wi. E n ap koute w depi Santo Domingo, kapital Repiblik Dominikèn. N ap voye yon gwo salitasyon espesyal pou Moïse e n ap di tout fanmi an e bon konba, bon kouraj. E Jimmy, pou m avanse, m ap tou kite popilasyon ayisyèn nan konnen ke koup prezidansyèl Jovenel Moïse la, se yon koup ki an misyon pou Ayiti. Jovenel tonbe, misyon an pa akonpli. Mwen m pa kwè, non, m pa kwè l konsa non frè m. E pa konsa m wè l non, m pa kwè prezidan Jovenel pa tonbe non frè m. Misyon prezidan Jovenel kòmsi te fini, men travay la ap pouswiv. Se pa tonbe l tonbe, e m pap di, m pap di ke l pa akonpli misyon l. Okontrè, li akonpli misyon l frè m. Martine Moïse, c'est la femme qui doit continuer le mandat de président Jovenel Moïse jusqu'à 7 février 2022, e se li menm ki pral dwa pou fè tout mwayen posib pou Voilà. peyi Dayiti. Mèsi anpil frè m. Liy nan ap koupe. Mèsi anpil. M ap m pap ret twò lontan, m ap salye, m ap pran le maximum d'appels, mesdames, messieurs. Voye lanmou pou la première dame. Nou konnen ke nan moman sa, voye lanmou pou li, voye lanmou pou fanmi an, paske ap viv yon sitiyasyon trè difisil. Anpil lanmou pou fanmi an. Kòdoleyans pou fanmi an. M se Orlando m ye. Pase dlo a pa ka seche nan je m. Mèsi, mèsi. Mèsi anpil. Trè byen. Anpil apresyasyon. Moun yo ap tande nou la, fanmi an branche, evidaman. E m ap salye w zanmi, kòman w ye? Bonswa, bonswa Jimmy. Nou salye w frè m. Ok, mèsi bokou pou fason w resevwa m. Bon, mwen salye tout pèp ayisyen an e ke Bondye kouvri nou. Madanm Martine Moïse, e bon retou nan peyi a. E nou apresye w anpil, nou apresye travay, travay ke prezidan t ap fè malgre nou pèdi prezidan an, men nou kontinye, kontinye travay la paske travay la, travay la poko fini. Travay la kòmanse men poko fini. Nou swete bon retou, nou swete bon retou nan peyi a, bon retablisman, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye kouvri w. An menm tan tou, an menm tan tou, m ap lanse yon apèl bay tout pèp ayisyen, bay tout pèp ayisyen an, paske Nou konprann, nou konprann volonte, nou konprann ki desizyon ameriken, Lafrans, tout lòt peyi yo ki kont Ayiti a, nou konprann desizyon ke yo pran an. Men yon sèl bagay, kanpe fò avèk premye minis la ke nou genyen an la. Si Etazini pa ka ede nou soti nan espas ke nou ye a, n ap lage Etazini, nou kenbe Larisi paske Larisi tou prè pou ede nou, pou ban nou kout men. Sa fè nou pa nan, nou pa, nou pa nan pyès tenten lang avèk Etazini ni Lafrans. Mèsi frè m. Mèsi anpil. E n ap pouswiv, n ap salye zanmi sa. Bonjou, bonjou. Nou salye w zanmi. Wi, alo. Wi, nou salye zanmi sa. Bonjou. Bonjou, Afè Bon TV. Kòman w ye, Jimmy? Wi, ann avanse, frè m. Nou trè byen. Mèsi anpil. Jimmy, m ap tann w depi Toronto, frè m. Frè pa m, mwen kontan madam Martine Moïse antre nan peyi a. Ke Bondye beni l, ke Bondye ba l fòs. Paske prezidan prezidan Moïse sakrifye. Yo sakrifye prezidan Moïse menm jan yo te sakrifye Yeshua Mashiach, menm jan yo sakrifye Jezikri de Nazarèt, menm jan yo sakrifye Desalin. La se moman pou nou tout met tèt nou ansanm pou nou avanse a peyi a, pou nou fè yon bagay ki byen, pou nou rekonèt kiyès nou ye. Mwen m ta renmen konnen Jimmy, poukisa An Ayiti yo pa janm di nou ki sektè ki reskonsab pou fè lajan pou peyi a. Ki sektè k ap fè kòb pou Ayiti. Ki sektè ki ba nou kòb e ki sektè ki distribye kòb la an Ayiti. Sa se yonn nan premye bagay mwen ta renmen konnen. Dezyèm bagay Jimmy nou dwe nan moman la fè anpil atansyon avèk petwòl nou yo, avèk sousòl nou. Oh wi frè m. Paske Tout sa w wè lòt nasyon yo ap fè a, yo pap fè anyen paske yo renmen nou. Renmen nou, pa gen bagay konsa. Se yo ta renmen wè pou nou plis nan pwoblèm. Paske tout tan nou nan pwoblèm, lòt nasyon yo ap vann, y ap vann nou plis, plis diri, y ap vann nou plis bagay nan peyi yo. Frè m, mwen remèsye w anpil pou travay ou fè a man. Ke Bondye beni w, ke madam nan Bondye ba l fòs. M ta swete se li menm ki pou pran plas la paske Ayiti pap ka gen lòt prezidan ankò. Mèsi anpil frè m. Mèsi anpil. N ap salye zanmi sa, e n ap brèf, anpil apresyasyon, lanmou, silvouplè, enèji pozitif pou la premyè dam, enèji pozitif pou peyi Dayiti. E jodi a la, nou toujou di l, se pa yon prezidan yo touye, se yon nasyon, se yon peyi yo mete ajenou. Kriminèl sa yo k ap tande nou la, ki wè nou la, mesye, pran konsyans, lanati gen pou l frape nou, lanati gen pou l rive sou nou, nou gen madanm, nou gen pitit, nou fèt kondane fanmi nou, nou kondane jenerasyon nou, nou kondane dè jenerasyon de jenerasyon madanm ou ak pitit ou frè m. Ou menm ki fè bagay sa, ou menm ki te nan konplo an, pa gen jwèt la. Wè peyi Dayiti, humm. M salye w zanmi. Eh bonswa Jimmy. Wi m salye w. Ok monchè e nap voye kòdoleyans bay prezidan mèsi pou sa e fò pèp ayisyen an e si pèp ayisyen an ba Konbyen Jovenel Moïse kap nan tonbe nan tibon men se tout pèp ayisyen an. Nan ki sans mwen di sa se paske mwen pèp ayisyen kanpe kòm yon son pou yo rele viv Claude Joseph paske. Ligne nan ap koupe frèm, ligne nan ap koupe, ligne WhatsApp la ap koupe, si nou kapab rele dirèk e map apresye e dirèk la plis sa fè nou silvouplè mèsi anpil. Ou ka tande m la? Ou tande m la? Wi ale non, ale non. Ou tande m la? Ale non. Ok si yo pa rele viv pou prezidan an pou premye minis Claude Joseph rete paske gon seri de mach lap swiv pou madan prezidan ta gen yon kontak avèk Claude Joseph si se te pa li kòm premye minis mach lap swiv sa yo pap pou pèp la kanpe pou yo mande se Claude Joseph ki pou rete kòm premye minis mèsi bokou. Mèsi anpil. Map pran salut zanmi sa depi chili nou salye w zanmi. Wi alo. Bon. Alo Jimmy. Ah dezole zanmi an pat pare m oblije te gentan pran lòt apèl. Wi m salye w zanmi. Alo bonswa Jimmy. Nou salye w nou salye w. Ok kòman w ye? M byen kontan m wè premyè dam nan m kontan pou m wè l. M ap voye mesaj sa pou li di l li pa bezwen pè Bondye kanpe avè l lapriyè ap ede l jiskaske tout sa k pou fèt pou fèt. Ou pa konn sa m ta renmen Jimmy? M ta renmen premye dam nan pran plas prezidan pou fini avèk tout pwojè prezidan an te genyen an. Ebyen, nan ann swiv, an nou an nou voye enèji pou li. Mèsi anpil cheri. Wi. Mèsi anpil. M ap priye pou li, m ap priye pou li. M kontan. Mèsi anpil. Mèsi anpil. E n ap salye zanmi sa. Bonjou, bonjou, bonjou. Lanmou, anpil apresyasyon. Nou tande w zanmi. Wi, alo, n ap tande w frè m. Alo? Wi. Wi, frè mwen, donk mwen voye yon gwo kout chapo pou madam Martine Moïse, yon fanm site dinamik. Ma pou l al antèman mari li. Men Jimmy mon frère, mon ami et homme de courage ki asime responsablite ou pou ankouraje travay a, mwen resevwa de yon sèvant. Anpil nan moun fò yo pa yo pa mesaj ke Bondye kapab bay. Antouka mèsi m pap kapab kontinye avèk ou paske ligne nan ap koupe frèm. Ligne nan ap koupe e nou dezole paske sa pap sèvi anyen m kontinye si nou pa ka tande sa wap di an ou konprann se pa fòt mwen. E map salye w zanmi. Hello. Wi m salye w. E bonswa mwen ta vini bay mesaj pam nan. Ay sa fèm mal pou m gade jan m wè peyi dayiti ap mache kounye a, sa ap manje m anpil. Pou m wè nèg sa yo mete kòb ansanm m wè se kouman yo di sa yon pil bann Spanish kolonbyen ki antre nan peyi m nan k al fè dezòd en sa ap touye m anpil. Se sa fè m ap di gen de nèg depi m rankontre yo kote m ye a la m ap kale yo kanmenm. E vre m ap kale yo. Lè m di w m ap met men nan kòlèt yo, m ka menm kale yo, tou tiye yo tou. Ou konprann? Se pa sa m ta pwomèt non, but m oblije paske se sa m ap manje, m konprann? Se pa fòt mwen frè m. Ou konprann? M oblije di l. M ale. Mèsi anpil frè m. Mèsi anpil. N ap salye zanmi sa a. Bonjou, bonjou. Ok, n ap pran zanmi sa a lenstan menm, n ap di nou medam mesye, pa bliye fòk nou pran ti pasyans, evidaman gen anpil moun ki vle reyaji. E wi, nou salye w. Wi. Bonswa. Bonswa, bonswa. Nou trè byen, ou menm? E mwen rele depi la Florid e ke mwen swete yon bon retablisman a madanm prezidan an. E nou renmen l anpil, e mwen menm se nèg Jan Rabèl, soti nan Nòdwès, e batay la fèk kòmanse mare. Mèsi. Oh, mèsi anpil frè m. Mèsi anpil. Batay la fèk kòmanse, m panse se sa, se sitou sa tèm nan, jistis pou prezidan, jistis. E wi, n ap salye zanmi sa. Bonjou, bonjou, bonjou. E wi, depi yon moun ou pa pare, m ap tou pran lòt apèl, nou p ap rete paske se si e sèten. E n ap eseye wè si nou kapab bay tout moun chans yo pou yo rantre nan emisyon an. Zanmi, mwen salye w. Alo. Wi, alo. Bonjou. Wi, ann avanse, ann avanse. Mwen, m ap salye. Wi, e zanmi, nou salye w, alo, alo. Bondye beni w. Bondye beni w, madam. Jimmy, ke Bondye voye je sou ou, ke Bondye kontinye beni w, pwoteje w pou travay se w ap fè a. Ke Bondye otou de ou menm. On sèl bagay, my queen, my first lady, konnen Bondye avè w, e lè fini ou gen otou ipokrit. Ou gen anpil ipokrit otou de ou menm, first lady. M priye pou ou, lè fini m ap tou di w sa. E pa bay tèt ou pwoblèm, paske sa Bondye moutre m nan, prezidan Jovenel ki pral fè jistis tèt li. Se prezidan ki pral fè jistis tèt li. Gen moun ki pral sezi, paske m wè beton an gaye. Gen e li menm ki pral fè jistis tèt li. Se li ki pral fè jistis tèt li. Ke Bondye beni w. Kisa w wè? Kisa w wè? Kisa w wè? Pale avè m. Ok, premyèman, lè l te mouri a, mwen menm m pa vin menm jan avèk moun ou wè k ap pwofèt yo, non. Mwen menm, m gen dwa pale avè w konsa, cheri m nan, m wè bagay. Premyèman, m wè se yon table ronde ki te genyen. Apre 3 jou lè l fin mouri a, m wè yon table ronde. Li gen yon pantalon bleu marine sou li, yon chemiz bleu ciel. Apre m wè gen yon pakèt moun ki chita k ap fè konferans. Ou konnen se nan pye goch li pran bal lan. Apre m wè l ap trennen sou pye a, li pran 2 ponyèt li, li mete sou kan chèz lan, l ap gade tout sa moun y ap fè. Men premyèman, lè yo t ap sakrifye l nan tèt la, nanm nan, tout lè y ap sakrifye l la, nanm nan gentan sòti deja. Tout lè y ap sakrifye l la, oh glwa a Dye, nanm nan gentan sòti, l abiye tout an blan, nanm nan gentan sòti. Men twazyèm bagay mwen sot wè la, mwen se nan lari Ayiti, mwen Ayiti blanch. M wè tout moun ap kouri sòti, m wè yo di konsa, w pa wè konbyen moun ki mouri, konbyen moun ki tonbe, blanch, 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 blanch. Ou konn tande blanch gason blanch. Sa vle ke ou wè gen yon bagay yon moun fè, mwen m toujou m leve ak de granmoun. A de granmoun m leve. Granmè m toujou di, lè w krache, konn pou kisa w krache. Lè w souke rad ou, konn pou kisa w souke rad ou. Men lè w fwape, konnen byen kote w fwape, èske w fwape pou bon, èske w fwape pou mal. Men yon sèl bagay, fwape t fèt lan, fwape sa w t fèt lan, li pral fwape plizyè moun. Yon sèl bagay, n ap kanpe, n ap kanpe djanm e pa fè moun konfyans. Ebyen, mèsi anpil Pa fè pèsonn moun konfyans otou nou. Mèsi anpil. Mèsi anpil. E m ap di moun yo pran ti pasyans, silvouplè. Evidaman, n ap swete tout moun e byenvni sou chanèl Moun Afè Bon TV. La première dame, elle est de retour au pays. Sa fè nou plezi. Wi, nou salye w zanmi. Wi, alo, Jimmy. Wi, n ap di zanmi sa bonjou, paske depi w pa pare, m ap oblije pran lòt apèl touswit. E, wi, bonjou, bonjou. Jimmy, e mwen? Wi, se ou menm, wi. Gas. Ok, m se e mad. Pa bliye, si nou kapab rele dirèk, li pi bon. 514 567 10 65 438 923 26 27. E, wi. Ap tande w. Wi, ap. Bon, liy nan ap koupe, cheri. Moïse, di l konsa, m konn se fanm mwen, e fanm van, ras pèdi, ras la pa janm febli. Di a Joseph la pa konn pèdi. Ebyen. Nou pa pè, nou pa anyen. Al nan batay, al nan batay, al nan batay. N ap goumen Martine, ou konnen ras la. Alright, fanm vanyan, fanm vanyan, fanm vanyan, nou se fanm vanyan nan ras la. Ok cheri? I love you my baby, I love you my cuz. Ok, e kouzin ou? Wi, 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 wi. Ebyen, Pa gen pwoblèm, mèsi anpil, n ap di w kòdoleyans paske se fanm ou, e ou menm tou ou se yon viktim, menm jan ak tout peyi an. Kòdoleyans, madam. Mèsi anpil. Vwala, ras, ebyen, gon mesaj ki lanse la, ebyen, la fami di yo menm, yo p ap rekile, yo pral batay. M ap salye zanmi sa, bonjou. Wi, se ou menm, wi zanmi, se ou menm. Bon, li pa pare, m oblije pran lòt apèl. M salye zanmi sa a lenstan menm. Tann nou segonn, medam, mesye, pran nou segonn. Wi, m salye w, zanmi, nou di w alo, bonjou. Ok. Yon segonn. Wi, m ap tande w zanmi pa m. Wi, alo? Wi, alo, mwen salye w, Jimmy. Nou menm tou, nou salye w. Ah, m ap voye yon gwo salitasyon pou madam Martine Moïse. Mwen swete l bon kouraj, ke Bondye kouvri l kote l ye a, ke Bondye pwoteje l. N ap mande l pou l mete fòs, pou l mande Bondye pou l mete fòs nan feblès li, pou l kontinye batay la, paske batay la pa dèyè, se devan l ye. Nou ta renmen madam madam Martine Moïse pran plas pran plas mari l la pou l kontinye batay la paske se li menm sèlman k ka ban nou rezilta prezidan nou an. Ebyen, mèsi anpil madam. Nou apresye anpil. Mèsi anpil. E wi, n ap di zanmi sa bonjou, bonjou. Wi, bonjou Jimmy, mwen salye w. Ou menm tou nou salye w frè m. Ok. Mwen, kòm se premye fwa m rele nan emisyon depi tann dat mwen renmen koute avan mwen pale. Wi. E si m ta pran yon ti bout tan pou m ta, pou m te ka eksprime mwen, sa se ke, e m panse ke sa ka pran yon menm yon 2 minit. Wi, ann ale, pa gen pwoblèm. Ok. Raple nou byen, atravè Labib, kote ke vrèman, Moyiz se te sèvitè Bondye, ke se te yonn vrèman ki te leve nan mèzon Farawon, nan palè wayal. E byen ke vrèman Moyiz se te yonn alepòk lè yo t ap tiye tout ti gason nan pasaj, se yon fason pou pèp Izrayèl la pa t vrèman fè pitit gason. Ebyen, manman l ki pa t vle pou l te mouri, li te mete l nan yon ti panye, li te mete l sou yon rivyè, epi jis Bondye menm te fè tras la konsa pou l te pran Moyiz, pou l te fè pitit Farawon an menm pran Moyiz pou l adopte l. Moyiz leve nan palè wayal. Bondye itilize Moyiz pou l kapab soti avèk pèp Farawon an, mete l deyò, pou l kapab soti ak pèp Farawon an pou l ale avè l nan latè pwomiz. Ebyen, akoz ke Moyiz te vrèman vin fè yon ti erè, aprè tout travay li vin fè, yon ti erè sèlman l glise, paske lè Bondye pale avè w, di yon bagay, li di w, lè w ap fè yon travay, pale. O pa foute kòlè jis pou fè aksyon. Se pale. Lè w pale, mwen menm menm m ap aji. Ebyen, Moyiz vrèman pa t koute sa Bondye te di l la, Moyiz te fè erè jis Moyiz rive tou pre latè pwomiz, men l pa antre ladan l. Ebyen, pou m kapab fin eksplike w de sa, e vrèman, Jovenel Moïse te vini pou l prepare yon tèren pou sa k gen pou vini. Vrèman gen de ti erè ki te ka glise. Men sa se ke lè yon moun w ap swiv tras Bondye, w ansanm avèk Bondye, Bondye li menm l ap swiv ou jis vrèman ou akonpli tach ou. Men vin rive o pwofon, e sa k ka glise a, prezidan nou pèdi. Kote l pèdi an, sa se ke san prezidan sa wè koule, ki koule la, se pa yon san k koule pou granmesi. Nou mèt tann, nan yon ti bout tan, san sa k koule a se li menm k ap pral delivre peyi a, k ap pral mete peyi a sou ray li. E tout nèg sa yo k ap pran konplo, Core Group, kò isi k ap vrèman fè konplo, k ap di se sa yo vle, sa yo vle, Core Group pa mèt peyi a. Peyi a se pou Bondye l ye. Ou konprann? Se pou Bondye l ye epi pèp ayisyen ke kote yo plase a. Fò yo konn kote yo plase a. Li lè li tan pou pèp ayisyen di non, pou yo kanpe devan Core Group, pou yo kanpe pou di, pou gade l nan zye, pou yo di non, nou p ap kite sa pase ankò. Paske tout sa nou fè deja, nou rann peyi a vrèman nan tout sa l ye a, tout konplo k fèt, nou panse Core Group se zanmi nou, li pa zanmi nou vre, tout bon vre. Core Group la vrèman pou l eksplwate nou, pou l antere nou, pou l, lè l gade nou, li pa gade nou pou moun. Si nou te moun, nou te ka viv tankou moun, men nan fason n ap viv, nou pa viv tankou moun. M ta swete ke pèp ayisyen, nou reveye nou byen, reveye nou nan dòmi nou ye a, paske mwen n ap dòmi. Paske li lè li tan pou nou di blan, se pa ou k ap vin pote ba nou pou le moman. Nou p ap pran nan men w ankò paske nou di fin pran ase. Sa fini. Se tèmine. Kanta Lanbè ap site a la, sa se bobin. Kanta Ariel ap site a, sa se bobin yo ye. Paske se yo se tchoul blan, Nou, pèp ayisyen, fò nou di nou menm nou pa tchoul blan. Se pou blan rete nan teritwa yo pou yo jere teritwa yo. Men se pa yo menm pou yo moute sou sòl sa a pou y ap vin deside sa yo vle, vin fè sa yo vle. Men nou menm, li lè li tan pou zye nou louvri. Pase men nan vizaj nou. Si se yon ponyen dlo espesyal nou ka pran, pase nan vizaj nou pou zye nou kapab louvri, pou nou konn sa k ap fèt la la. Paske si nou kite PM Claude de kote, jistis la menm, pou prezidan an, li p ap jwenn jistis. Paske yo tou prèt pou yo kraze jistis prezidan an, ebyen, si ke vrèman nou gran timoun, n a konprann sa k ap fèt la. Bondye beni nou e Bondye beni emisyon an, ke emisyon an avanse pli devan e rete ak lapè. Mèsi anpil frè m. E n ap antre Chili tousuit. Zanmi Chili, bonjou Chili. Bonjou frè mwen, kòman nou ye, kòman ti video ye? Nou anfòm, depi nou di alo nou pa tande nou oblije pase yon lòt apèl, ann avanse frè m. Ebyen, ok frè mwen, mwen menm sa m ta renmen, e opinyon m ta renmen pase sou chanèl la paske m ta renmen konnen poukisa y ap fè antèman prezidan kounya san ke yo poko jwenn aktè zak la. Bon, ekoute, m panse fò nou respekte opinyon la premyè dam, men si nou wè premyè dam nan la, m panse ke pa respè yo gen pou premyè dam nan, si premyè dam nan pa t vle, pa gen moun ki t ap kapab di kwakseswa. Donk, e pa gen, se kòmsi premyè dam nan, ou wè kòmsi premyè dam nan li vle, donk apati de la nou oblije aksepte, nou oblije avanse avèk li. Ou konprann? Gen de bagay ki dwe rete sekrè, gen de bagay ki dwe rete familyal. Si premyè dam nan se li menm e dirèkteman nou wèl pa gen imaj la, pa gen fotokopi la, se videyo l, se li menm, li la an e bèl e byen an Ayiti medam mesye, e nou pa menm bezwen fè deba sou sa, se la premyè dam, se èl ki deside. E pi pwotokòl peyi an gen gon pwotokòl tou wi men pi gwo pwotokòl lan se premyè dam nan e kanmenm n ap di l kouraj e pa lache e Martine Moïse. Mèsi anpil frè m. Mèsi anpil. E n ap salye zanmi sa, wi nou salye w. Alo, bonswa. Bonswa madam. Bonswa Jimmy. Jimmy, m ap koute w Fort Lauderdale la, Florida. Nou salye w. Jimmy, m kontan ke premye dam nan retounen avèk anpil jwa, anpil kè kontan ak tout fanmi l. Jimmy, m mande Bondye fòs ak kouraj pou Martine. Fanm chansòl, fanm andwo, fanm lanlout, mwen menm se fanm chansòl mwen ye tou. Pou l mare senti l pou konba sa a pa janm fini, pou jis li jwenn jistis prezidan Jovenel ki t ap konbat libète pou nou. E libète sa a, m pa kwè gon lòt moun Aprè de Jean Jacques Dessalines ki vin ranplase prezidan Jovenel Moïse. E se pou Martine stop antèman pi jwenn jistis Jovenel, depi fè antèman kounye a jistis Jovenel ap kanpe. Se sa m t ap di w. Mèsi anpil. Mèsi anpil. E n ap di moun yo pran ti minit e avan ke nou pran kèk apèl, an nou tande ti son sa nou te deja pase pou. El gen mèt. Ay, wè. El gen mèt! Ayayay tonnè! Ti nèg tèt grenn nan gen mèt! Li fout gen mèt! Li gen mèt li pa pou kont li! Bat chen an! Bat chen an tann mèt li non! Bat chen an tann mèt li! Bat chen an tann mèt li! Bat chen an tann mèt li! Li tann mèt li! Zannana koupe kwen! Wi, prezidan Jovenel pa pou kont li, medam mesye, sa se mesaj sa pou nou voye ba yo, pou yo konnen ke jisteman krim sa yo fè an, ebyen fòk yo peye l, epi se si sèten jistis, jistis. Zanmi, nou salye w. Wi, m ap salye w zanmi. Alo Jimmy kòman w ye la frè pa m nan? Wi, m ap tande w frè. Bon e bon sa m ap swete w frè m nan kouray pasyans e bon ou menm s on nèg e m kapab di m bay kisa m te kapab di w pou goumen w pou aktivite w men m konnen Bondye li menm li gon sipriz pou ou, ou menm Busta John e Bètochon e Zayfon paske m konnen e Sant e kouraj nou bay pou travay sa m pa kwè Bondye ap kite nou travay byen e m tap gade travay nou fè Canada nou fè la France e mwen m konnen e jou pou jou e Bondye li menm li pap janm kite satan triyonfe tout tan e sèl sa map swete premye dam nan e map swete l kouraj sante gon pwovèb ki di moun ki genyen se li menm ki pèdi e m ta renmen ke bon pou batay la kontinye paske batay la paka kanpe M konnen Bondye li menm ta konn ta fèl ban nou. Fò l ban nou pou, fò l ban nou bagay kantmenm. Yon sèl bagay m ap di w Jimmy, kouraj kenbe pa lage, e kòm nou menm nan Kanada, nou Boustadyon yo, toujou bay madanm nan konsèy, gade pou nou wè kòman l te kapab entegre li, pou nou wè si batay la te kapab kòmanse, paske batay la pa ka kanpe nan wout. Mèsi anpil. Konprann yo la, bon. Mèsi anpil. Pase bòn. E m ap salye w zanmi, m salye w. E wi, nou pral pran apèl sa, n ap di moun yo pran ti pasyans. Evidaman, nou bay tèt nou objektif sa, medam, mesye, tanzantan ap pase ti imaj, ti videyo pou ou. E bonjou Lafrans, nou salye Lafrans, Lafrans nou di nou gad a vou. Bravo Lafrans, se zanmi nou salye w. Wi, bonjou. Bonjou madam. Wi, e, Wi, bonjou. Mwen te nan manifestasyon an, se vre. E m salye premyè dam nan, deja an premye lye. Epi sa ke l dakò, sa ke l vle a, si l vle prezante li, enben nou menm an Frans nou dèyè l. Se sa, se la premyè. Men Jimmy, Si l pa t la, nou te ka di yon lòt bagay, men li la. Ou konprann? Wi. Men yon lòt bagay ke m vle di w, Jimmy, il faut ke pati nou an fèt vrèman vit. Si pati ayisyen aletranje a te deja la. Wi, n ap tande w. Dakò. Wi, n ap tande w. Paske il faut ke nou gen posiblite, menm jan lè moun yo kouri, yo ale Ozetazini, y al mande, y al wè blan an, yo mande sa yo vle an. Gade Core Group vin fè sa l vle. Si nou te deja byen an plas, nou te kapab di moun Core Group yo stop e yo pa t kapab fè anyen. Vwala. Mèsi anpil, madam. Ou konnen nou oblije pran lòt apèl. Wi, wi. Bon, a byento. Mèsi. Trè byento. E n ap salye zanmi sa depi Brezil, e Brezil, e n ap salye zanmi an. Wi, alo? Alo, bonswa. Bonswa, madam. Bonswa. Wi, frè Jimmy. Wi, n ap tande. Wi, monchè, men sa m ta renmen di, men sa m ta renmen di, e, monchè, nou pa vle moun sa yo, nou pa vle moun sa yo, Joseph Lambert, Ariel Henry, nou pa vle moun sa yo, nou pa vle moun sa yo. Eleksyon pou fèt avèk PM Claude, nou pa vle moun sa yo nan tèt peyi a, ok? Nou pa vle moun sa yo. Paske moun sa yo se yo menm ki fè konplo, ki manje prezidan Jovenel Moïse k ap ki ki ap ouvè je nou, ki ouvè je nou nan peyi a, kounya la yo yo fin manje l, kounya yo bezwen retounen, mete menm pati moun sa yo, bann boulos yo, mete moun sa yo, kounya la pou yo ka pou yo ka retounen, retounen renouvle kontra sa, kontra sa Jovenel Moïse te anba men yo a pou yo retounen renouvle l ankò, nou menm nou pa vle moun sa yo, nou pa vle yo, nou pa vle yo, nou di non avèk moun sa yo, jistis pou prezidan Jovenel Moïse, nou sa nou swete. Bòn chans pou la premyè dam nan, kouray, fòs pou l kanpe pou l fè antèman mari l, epi pou nou goumen avèk moun sa yo, epi nou goumen pou nou retire oligat kowonpi sa yo nan peyi a, nan tèt peyi a, paske kò gwoup sa yo, nou pa asepte pou y ap pran desizyon pou nou, nou mèt peyi nou, nou gen libète peyi nou, e pou nou goumen, nou menm ayisyen pou nou goumen pou nou met tèt nou ansanm. Pou nou goumen pou nou retire peyi a anba zago moun sa yo, anba dan moun sa yo, vòlè sa yo. Voilà. Mèsi frè m, Bondye beni w. Wi, n ap pran kèk apèl ankò e n ap avan sa. M ap di moun yo pran ti pasyans, medam, mesye, paske m gen kèk odyo m ta renmen fè nou tande, men si n ap rele m, nou p ap ban m chans pou m tande. Di nou tout. Ayayay. Nou pa ban m chans pou m ta fè nou tande vwa prezidan. Nou rele zanmi m salye w. Alo, bonswa Jimmy. Bonswa frè m. Ok, m gen yon enfòmasyon ke m bezwen pase, ok. Pou nou tout k ap fè yon bon travay, mwen menm m felisite w, ni ou ni Boston pou Bondye ban nou kouraj pou nou kontinye. Se konyè travay ou kòmanse kòm yon jounalis ki nan medya, ki nan radyo pou nou konbat lòt moun yo, lòt advèsè ki an Ayiti k ap fè yon move travay. Ok, se konyè pou nou pase dè mesaj, ok, pou pèp ayisyen an, sa, patikilyèman sa ki an Ayiti, pou zye yo ouvri menm jan avèk nou menm nan dyaspora a, pou nou kanpe, pou nou di non avèk entènasyonal la k ap mete pye sou kou nou, se pou yo kite nou pou nou dirije. Pou nou jere afè an nou ok paske lè wap gade nou menm isit Ozetazini, Kanada, Frans nou ka di non men se pa tout moun ann Ayiti ki ka di blan non. M pa konn si w wè sa. Anben, se pou sa ke m ap mande w, ni ou, ni Bostè, tout moun, tout sitwayen ki konsène, ki renmen peyi a, pou nou edike pèp Ayiti a, pou nou ouvri zye yo, pou yo aprann, pou yo kanpe pou sa ke yo kwè ladan l la. Paske travay Jovenel la, li fin fè travay li, li kòmanse. Jovenel pa avèk nou an chè, men an spirit, an espri, li la avèk nou. Nou pa ka arete. Se pou nou kontinye travay la. Ok? Dènye bagay ke m ap di, mwen menm, mwen se yon gason m ye, ou te ka wè nan vwa m. Medam yo, medam yo, fanm ayisyèn yo, ok? Nou menm ki renmen Jovenel, ok? Si nou ansent, nou fè pitit, nou ka nonmen pitit li Jovenel, wi. Pou l te ka, si l kontinye. Men sa se bagay ke m ke m di, ok, an sipozisyon ke m fè Jimmy. M pa konn si w dakò pou nou montre. E non sèlman sa, mwen menm mwen di baraj Marion, nou ta dwe chanje non baraj Marion pou nou rele baraj Jovenel Moïse. Wi, baraj de Moïse, wi, wi. Voilà. M oblije ale frè. Mèsi anpil. Ok, pa gen pwoblèm, ok. Wi, m ap salye zanmi pa m, frè pa m, kòman w ye? Monchè, nou la wi Jimmy, kòman nou ye la? Nou la, e nou kontan wè premyè dam nan, e sa fè nou plezi. Wi monchè, nou byen kontan nou wè premyè dam nan rantre nan peyi a. Alò, m ap pwofite salye premyè dam nan epi m ap voye tout kondoleyans mwen a li menm e a tout fanmi an. Bon, m ap salye tout fanatik yo tou, fanatik Moun Afè Bon TV yo. Mwen, youn nan bagay ki etone m, youn nan bagay ki etone m, se le fè ke kesyon Core Group sa a ap vin sipòte Ariel Henry la, m panse ke se yon dezyèm lanmò y ap bay pèp la. Se yon dezyèm kou yo vle bay pèp la la. Paske mesye yo fin, nou gade menm jou yo yo nome yo nome Ariel Henry le 6, menm jou a prezidan an mouri. Ou konprann? Menm jou a prezidan an mouri. E kounye a pou w tande ke se Ariel Henry nèg Core Group sa yo vin ap sipòte, sa vle di ke se menm lòbèy la k pral rive nan peyi a. Sa vle di ke nèg sa yo montre w ke se yo men yo vrèman tranpe byen fon. Moun Core Group sa yo, men yo tranpe byen fon nan lanmò prezidan an. Men èske w raple w deklarasyon premye minis lan, m kwè yè ou avanyè, premye minis lan di konsa li menm li prè, se asasine pou yo ta asasine l sèlman, pou l pa fè travay li, pou l pa, pou l pa, pou prezidan Jovenel pa ta jwenn jistis li. E nou wè se aprè diskou sa yo chanje, se aprè diskou sa yo, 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 yo kòm, yo rale kò yo sou premye minis lan wi. M pa konn si nou pran. Se sa, se egzak, se egzakteman sa m ta pral di w paske premye minis la fin pale, Core Group la vin avèk pawòl li. Se yon fason ke pou pa gen jistis. Paske yo konnen men yo tranpe nan kesyon lanmò prezidan an. Mwen menm sa m ap mande kounye a se pèp ayisyen pou n ap mande pou yo kanpe, pou pèp la kanpe sou 2 pye l pou l di non avèk, avèk, avèk moun Core Group sa yo, pou di non avèk Ariel Henry, nou pa, nou pa bezwen moun Core Group sa yo chwazi kenn premye minis pou nou, nou pa bezwen moun sa yo nonmen moun pou nou paske nou menm nou se yon pèp, nou se yon peyi, nou gen, nou, nou endepandan. Li pa posib ditou. E si sa fèt, m mèt di w konsa se lave men siye, siye atè paske tout kriminèl yo, y ap tounen nan peyi a pi rèd. Y ap vin fè menm sa yo t ap fè a. Alò, se sa, se sa k fè m panse ke fòk pèp la kanpe e m panse ke e ni chanèl Moun Afè Bon TV, ni Busta, n ap kanpe, n ap, n ap, n ap kanpe fèm, n ap kanpe djanm, paske m ta swete ke pèp la tande sa n ap di, paske si pèp la pa kanpe Jimmy, m pa kache di w nèg y ap tounen pi rèd, vin kraze peyi a pi rèd, paske se tout sa k gen nan peyi a n ap pèdi. Ou konprann? Donk m ta swete ke pèp la kanpe. Mèsi anpil frè m. Mèsi anpil. Voilà. Nou menm bò kote pa nou, n ap, e, nou pral oblije mete fen nan emisyon an. Men n ap retounen pli ta, talè konsa. N ap tounen, medam, mesye, se si e sèten nou gen kèk responsablite familyal, nou pral pran responsablite nou, men nou, nou pral tounen trè byento avèk lòt videyo. E, men sa k pi enpòtan, se ke nou wè Martine Moïse, ebyen, la première dame, elle est de retour. E nou wè ke se yon moun, ou, ou wè kòmsi malgre doulè an, malgre tristès lan, li pa lèse l ale, li pa lèse l, e, kòmsi li pa abandone kwakseswa. Li te gen dwa rete lòt bò a, men, e, Martine, e, Moïse two vanyant pou l senpleman rete kòm spektatris. Vwala. Bon. m ap eseye mete yon videyo pou nou, men malerezman m pa ka pase l paske tèlman gen moun k ap rele toujou, medam mesye. Ey, bon, m ap eseye wè avan ke nou ale. M ap petèt pran yon dènye apèl avan ke nou met fen, men avan sa. Mizè nan wout, men m ap pot bon nouvèl. Chay la lou, m ap pote l, men m konte sou nou. Pa bliye sa m di nou an. Tande byen wi, Prezidan Jovenel pale avèk nou wi, tande byen. Di nou tout, mwen mizè nan wout, men m ap pot bon nouvèl. Chay la lou, m ap pote l, men m konte sou nou. Pa bliye sa m di nou an. Mwen di nou tout, mwen mizè. Ay. Pa, ou pa ka pase, ou pa ka pase audio a. Antouka, mèsi anpil de tout moun. M ap raple w ke byen premye dam nan, li de retou.